Ayiti ak koripsyon ke nou fè. M ap salye pastè a ki ban m opòtinite aswè a pou m gen piblik selèk sa a pou m pale avèk li. M ap salye lòt otorite relijyez ki la. Mwen konnen gen pastè legliz pwotestan, gen pastè legliz advantis, gen prèt nan legliz katolik ki la. Se yon gwo mesaj ke legliz voye bay pèp ayisyen an nan New York aswè a. Jan m toujou di, pa gen jan peyi sa a ka fè yon pa si pa gen tèt ansanm. Modèl la aswè a nan nivo moun k ap dirije legliz nan zòn Brooklyn, New York, chapo pou nou, mesye dam. Mesye minis afè etranjè ki la ansanm ak nou aswè a. Minis planifikasyon ki la ak nou aswè a. Minis touris ki ansanm ak nou aswè a. Anbasadè nan Nasyonzini ki ansanm ak nou la, anbasadè Régis. Konsil New York la. Konseye m yo. Chè manti m, madanm mwen. Fanmi m, zanmi m ki nan sal la. Tout konpatriyòt mwen yo. Mwen ta renmen kòmanse avèk yon nòt pou m mande nou pou nou medite. Pou n medite sou twa moun. Yonn se te Jezikri, dezyèm nan se te Desalin, twazyèm nan se te Dumas Celestin. Jezi te desann, yo t aklame l wa, dimanch Deramo, men yo tiye l sou lakwa vandredi sen. Desalin fin bay peyi endepandans an 1804, mwens de 2, 3 zan aprè, yo asasine l. Dumas Estimé, nan Latibonit kote m te ye a, baraj irigasyon, baraj Kano, ki se yon baraj ki fèt pou wouze 50 mil kawo tè depi 1946, gon moun ki te reflechi sa, se te Dumas Estimé. Ekspozisyon 200 zan vil Pòtoprens an 1949, misye te konstwi Bisantnè e Prezidan dominiken dalò, se te yon diktatè, se te Leonidas Trujillo, li te di li te bezwen fè Dominikani, li te bezwen fè Santo Domingo sanblab Pòtoprens. Toule twa moun sa yo. Yonn te sakrifye tèt li pou limanite, gen de ke Ayisyen parèy frè nou tiye. Jodi a m ap di nou, 7 mwa apre pouvwa, m fin monte sou pouvwa 7 fevriye 2017, mwen pran yon gwo risk. M konnen m pran yon gwo risk. Men m pran l paske nou ka wè do m piti men l laj. M pran risk pou m konbat grann kòripsyon ann Ayiti. Grann kòripsyon ki menm jan tankou s on kansè. Lè w genyen l, li difisil pou l kite w. Mwen jwenn yon peyi avèk 12 mwa aryere salè pou tout Leta nèt. Lè m rive 7 fevriye, tout anplwaye Leta, Leta te dwe yo 12 mwa salè. Jodi a, tout moun touche. Mwen jwenn yon peyi kote fè nwa se li ki ranplase elektrisite nan peyi a. Pa gon kote ou rive ann Ayiti, dayè, nou wè lè m fè deklarasyon nan Miami, nan fen mwa jen, mwen di ke m pral met kouran 24 sou 24 nan 24 mwa nan peyi a. Gen anpil moun ki ri m. Paske apre 30 an, kote yon peyi, lè yo te konn bay blakawout ann Ayiti, mwen m sonje lè m te timoun, nan avni Magloire Ambroise, se nan radyo yo konn di sa. Yo di w yo pral bay blakawout demen a 3 zè dapremidi. Epi, tout moun konnen y ap bay blakawout pou 1 èdtan. Men jodi a, se lenvès. Se lè yo pral bay limyè a pou yo ta bay limyè a. Ebyen nou tout dakò. Tout moun dakò twouve ke yon bagay ki pa nòmal apre 30 an, gon gwoup moun ki deside, paske poukisa m di 30 an? Pandan 4 an 8 mwa, Prezidan Martelly a, mesye yo te goumen ak li. Chanjman pou l te fè yo. Se pou sa m di, m pral kontinye, m pral korije, m pral inove. Prezidan Martelly te pran anpil frap. Men li menm, li te fè anpil rezèv. Men jodi a m ap pale. Peyi a pa kapab kontinye pou moun k ap vòlè se yo ki gen lavwa o chapit. Nan tout peyi sou latè ki respekte tèt yo, moun k ap vòlè se nan prizon yo. Men, ann Ayiti, moun k ap vòlè, se yo k ap fè lalwa. M ap di nou, pouvwa ke apre Bondye nou ban mwen, paske nou chak ki la a, nou te rele yon fanmi nou ann Ayiti, nou te rele yon zanmi nou. Moun ke lajan dyaspora a okipe, paske san nou pa t ap janm gen Ayiti. Nou te fè eleksyon menm jan ak moun ki t ap mache nan tout raje nan peyi a, nou te menm jan ak yo. Nou te fè eleksyon pa nou. Paske nou te voye, gen nou gen nan nou k t ale eleksyon, nou fè l, nou mete n prezidan jodi a. Apre Bondye. Men m ap di nou, yon dènye bagay pou nou fè. Si n pa fè l, bagay la ap difisil anpil. Mwen menm, mwen sot nan majorite silansyez la menm jan ak nou. M pa t menm konn si m te konn pale. Bon, m pa t menm konn si m te konn pale konsa. Se pandan kanpay elektoral la, mwen kòmanse pale. Men lontan m te konn di m. Tout sa m wè k ap m sibi, m pa t gen kouraj pou m di. Jodi a m ap di nou. Lè gon bagay ki mal mwen fè, nou mèt pran kouraj nou ak dou a di pou m korije l. Men fò n gen kouraj tou pou n di, pou n kanpe, pou n pale tout sa ki bon ke m fè. Tout sa ki bon ke nou fè. Menm jan nan dokimantè a, gen anpil bagay ki di la. Men gen anpil ki pa di tou. Pa egzanp, lè m rive sou pouvwa 7 fevriye, mwen jwenn imigrasyon te dwe moun nan dyaspora a 27 mil paspò. Mwen jwenn imigrasyon te dwe Ayisyen k ap viv ann Ayiti 127, 117 mil paspò. Imigrasyon te dwe Ayisyen k ap viv Sendomeng 36 mil paspò. Sa vle di, se sa yo rele yon backlog ke nou te genyen pou plis pase 160 mil paspò. Sa vle di, Leta te tounen yon Leta delenkan, l ap touche lajan sitwayen, epi l pa ba yo paspò. Lè m mande kisa k genyen, mwen pran yon gwo desizyon, le 12 fevriye, m potko menm gen gouvènman, mwen mande minis finans ki te la a, e minis planifikasyon sa k la jodi a te la tou. Mwen di yo ki pwoblèm ki genyen. Yo di m yo kòmande 5 milyon ewo paspò. Prezidan k sot pase a pa t ap peye 5 milyon ewo a paspò yo pa janm ka vini. Mwen fè ijans, mwen peye paspò. Paske paspò pa fèt ann Ayiti, nou konn sa. Paspò vyèj wi. Lè m al gade nan livrezon paspò, gon sèl kote ke yo fè paspò nan peyi a. Yo te, paske jodi a gen 16 kote ki fè paspò nan peyi a. Mwen jwenn demann paspò a, sa vle di moun ki vin mande paspò nan imigrasyon, moun yo mande 1200 paspò chak jou an mwayèn. Kantite paspò ki livre, se te 500. Sa vle di kòripsyon. C'est la loi de l'offre et de la demande. Si òf la pi piti ke demann lan, se nòmal aske pri a monte. Sa yo fè, on paspò ke Leta ayisyen mete on taks sou li pou 1800 goud, raketè ak kòl, raketè pale franse, raketè tout plimay fè paspò a koute 25 mil goud. Se te pri sa a on paspò te ye Pòtoprens. Mwen pran desizyon pou m ouvè sant ki fè paspò atravè 10 depatman peyi a. Mwen ouvè sant avèk Banque de la République d'Haïti ki li menm gon sistèm kominikasyon ki pran 10 depatman peyi a, atravè DGI ki gon sistèm kominikasyon, paske pou fè paspò a fò gon sistèm entènèt ki pèmèt ke paspò a fèt an tan reyèl. Jodi a nou gen 16 sant kote paspò ap fèt nan peyi a. Nou soti de livrezon 500 paspò pa jou, jodi a nou a 4000 paspò chak jou. Sa vle di, sant ki fè paspò yo, yo la, moun ka vizite. Pou n site Vèrè, nan Latibonit ki gon sant ki fè paspò. Nou site Kap Ayisyen nan Vodrèy ki gen sant. Nan Ench, nou site Akayè ki gen sant pou fè paspò. Nou gen Okay ki gen sant pou fè paspò kounye a. Jeremi gen sant, Jakmèl gen sant pou fè paspò. Nan Pòtoprens, nou gen Petyonvil, nou gen Taba, nou gen Dèlma, nou gen Santrevil. Lontan te gen imigrasyon sèlman. Sa vle di, tout kote nan peyi a gen Twou di Nò ki gen sant pou fè paspò kounye a. Nan 7 mwa, n ap goumen pou n mete Leta o sèvis pèp la. Men malerezman, pi gwo tèt chaje ki genyen, se lè gon moun ki rive sou pouvwa pran yon desizyon pou di Ayiti pa ka yon destinasyon imanitè. Nou pa ka chak tan, yon peyi pa ka rete se zèv sèlman pou l la yo fè pou li. Fò nou ta pran dwa granmoun. Refòm yo difisil pou fè. Menm jan nou wè m ap fè refòm nan Leta. Mwen rive mete sou pye avèk OMRH, Office Management des Ressources Humaines, yon sistèm de konkou pou jenn gason ak jenn fanm ki fòme antre nan Leta. Paske ou pa ka prive non, mwen menm m se yon antreprenè, men antrepriz mwen gon laj gon moun rive, Se swa fò l pran retrèt li. Leta an Ayiti pa janm gen retrèt. Mwen pran desizyon pou m mete yon travay ke m mande fè, yo ban m rezilta travay la nan 83 mil anplwaye ki gen nan fonksyon piblik lan, genyen prèske 30 mil ki pare pou pran retrèt. Nou derape yon pwogram pou nou mete 12 mil moun alaretrèt, sa vle di pou nou peye yo lajan ke lalwa mande pou peye yo. 12 mil moun ki gen laj pou pran retrèt e pou gen 12 mil jèn gason ak jèn fi k antre nan fonksyon piblik la sou konkou. Se pa ke ou byen avèk yon minis, oubyen ou byen ak prezidan, oubyen ak fanmi prezidan. Nou fè l sou konkou, se sa k nan tèt ou k ap fè w ka antre nan Leta. Nou pa ka vle dirije yon peyi pou nou fè l tounen yon peyi apa. Ayiti pa ka yon peyi apa. Ayiti dwe yon peyi. menm jan ak tout peyi sou latè. E se pou sa jodi a, gen de desizyon ke m pran, desizyon yo difisil anpil. Pa egzanp, desizyon ke m pran pou m monte yon bidjè ki anfas kòripsyon an. Bidjè sa a bay anpil pwoblèm. Pati nan bidjè a, te gen yon seri de kòb nan tout bidjè nan peyi a, prèske 17 milya de goud. Divize l pa 65, n a wè konbyen dola sa fè. Se prèske yon milya de dola ki te nan kòripsyon nan peyi a chak ane. Kòripsyon, lè 250 milyon dola chak ane ap peye blakawout nan peyi a. Pèsonn pa janm di anyen. Yon sèl gwoup moun, se yo k mèt Ayiti. E yo k siyen tomat. Yo deside ke lajan sa a, ki se lajan ki ta sipoze travay pou tout moun, l ap travay pou ti moun. Mwen pran desizyon, mwen di ke kòb sa yo, fò nou ogmante bidjè agrikilti, fò nou ogmante bidjè edikasyon, e fò nou mete kanpe direksyon dekonsantre yo nan peyi a. Pa egzanp, DINEPA. M di sa la, anpil moun pa menm konn sa k DINEPA. DINEPA, c'est la Direction Nationale de l'Eau Potable et de l'Assainissement. Èske yon peyi ka viv san dlo pou moun bwè? Pa gen peyi sou latè ki ka viv san dlo. E poutan DINEPA, nan tout bidjè ki te pase yo, lajan ke yo te mete pou DINEPA, zewo. Nan bidjè rektifikatif la, se poko menm bidjè sa a nou wè k ap fèt. Bidjè rektifikatif, paske sa fè 2 bidjè m pran. M pran bidjè rektifikatif sou bidjè m vin jwenn nan, ki te pase nan mwa, nan fen mwa me, epi gen lòt bidjè pou ane 2017, 2018 la. Nan bidjè rektifikatif la, DINEPA gen 502 milyon de goud ki ladan l. Kounye a, n ap met ekipman nan DINEPA ki pou fè ke lè gon moun ki gen yon pwoblèm bezwen tiyo lakay ou, gon fontèn piblik ki pou fèt nan seksyon kominal yo, gon kaptaj ki pou fèt pou moun jwenn dlo pou bwè, DINEPA kounye a ekipe. Pa gen moun ki te konn sa. Peyi Dayiti bezwen 22 sant dezans. Kisa yon sant dezans? Se kote lè yo netwaye twalèt ijyenik yo, fòk ou gon kote pou al mete matyè la. Ann Ayiti nou gen 20. Manke nou 21 pou tout peyi a. Nou gon sèl. Kouman ou ka konprann yon peyi ki gen 11 milyon 500 mil moun ladan l, gen 11 milyon 500 mil moun k ap fè bezwen yo chak jou, epi ou pa gen kote pou matyè a pou se mwen pa menm konprann kouman de Ayisyen ki t ap dirije yon peyi jodi a yo deside yo di w ke wout ke m ap pran an pa bon. Montre m wout ki bon. Mwen bezwen wè wout ki bon. Wout ki bon an, m bezwen wè l. Si sa m ap pran an pa bon, montre m sa ki bon. Paske mwen menm mwen di l, m se youn nan ra prezidan ki tande anpil, ki koute anpil. Mwen vle ou pran wout ki bon an, si wout m ap pran an la se li pa bon. Wout ki pou mete lòt 21 sant dezans nan peyi a ki pou pèmèt ke biznis ouvè nan rejyon yo tou. Paske gen yon bann jèn ki nan dyaspora a la a, ki ta renmen al ouvè biznis nan zòn bò lakay yo. Biznis sanitasyon nan peyi tankou peyi Etazini se yon gwo biznis li ye. Men epoutan, sa pa genyen. Kouman kounye a nou pral rive pou n ap travay chak ane peyi a pou bezwen de 50 mil met kay pou moun rete. Nou konn sa? Nou konn Ayiti avèk demografi li, chak ane fò w ta konstwi 50 mil apatman ann Ayiti. Olye gon politik piblik de lojman sosyo ki mennen nan peyi a, ki politik nou mennen? On politik pou n konstwi bidonvil. Gade Kanaran. Gade Kanaran, nan konbyen tan Kanaran konstwi? Jodi a gen 300 mil moun k ap viv nan Kanaran. Moun ki pa konn ki kote Kanaran, lè w pral nan le nò, depi w fin nan zòn wout 9 la, tout kote w wè anfas mòn nan, tout sa konstwi nan tan rekò, nan mwens ke katran. Yo fè yon gwo bidonvil la. Pa. janm gon politik piblik de lojman sosyo. Sa vle di, se gwo zouzoun ki ka konstwi kay an Ayiti. Poukisa? Leta pa jwe wòl li. Jodi a, tout sa se te bagay mwen te di nan kanpay. Mwen pwal travay, jan mwen sot deklare 2 teren nan Dèlma ditilite piblik, pou m konstwi lojman a 4 nivo, des appartements de deux chambres à coucher, twalèt, sal a manje, pou polisye ak pwofesè lekòl. Jan nou derape nan le Sud, n ap konstwi 600 kay nan Grandans pou peyizan yo, des kay de 50 mèt kare, 2 chanm a kouche, twalèt, sal, twalèt ijyenik epi sal a manje, salon pou peyizan yo, gen 600 nan Grandans, 600 nan Nip, epi n ap fè 800 nan Sid, nan zòn kote ki te gen siklòn yo. Mwen konnen gen anpil moun ki pale de pwoblèm sekirite an Ayiti. Sekirite a se yon gwo dosye ke li ye. Se pa yon dosye ki sèlman pou n gade sekirite a sou ang lè yon moun rive epi gon kidnaping ki fèt, gon moun ki fè yon ak de mèt sou li. Fò n gade sekirite fonsyè a, pa egzanp, se yon pwoblèm de sekirite. Kòman dyaspora a ka achte yon tè pou l fè yon kay, oubyen l achte yon kay lè l vin ann Ayiti, li pa gen tè? Nou fè yon sistèm ke nou ap travay avèk ministè jistis e m kwè trè pwochènman pral gen yon biwo de doleyans avèk yon nimewo ke nou ka pote plent. Paske pa bliye, gen gwo moun k ap travay nan leta a tou pafwa k konn antre nan sa k pa sa. Sa vle di, nou menm, nou mete l, nou mete yon sistèm sou pye, se brisif nan nivo ministè jistis. Pou ke menm moman ki gon moun ki gon pwoblèm, yo debake sou tè w, ou ka rele nan telefòn, brisif la ap rive kèlkeswa moun nan y ap arete l. Kèlkeswa moun nan. Gen de machin ke m kwè minis lan te mande, n ap travay pou ke kantite veyikil li mande yo jwenn tout. Pou ke sistèm sa li operasyonèl non sèlman nan Pòtoprens, men nou pral mete l operasyonèl atravè tout peyi a. Pou sekirite an, gen anpil efò k ap fèt. Nou wè kouman ke nou prèske redui afè kidnaping. Gen anpil travay nan nivo CSPJ, nivo tèt polis lan, ke nou voye yon gwo kout chapo pou wo kòmandman polis lan k ap fè yon gwo travay, travay syantifik ki ka pèmèt ke nou sekirize tout zòn sansib yo nan Pòtoprens e zòn ki nan grann vil yo. Men fò n pa bliye, pandan n ap pale de ensekirite a, kolaborasyon pa nou mwen bezwen l tou. Paske fò n pale. Fò n pale pou n di sa n wè. Se menm jan m sot di nou talè a. M sot di nou, si tout efò sa a ke m ap fè, mwen sot nan majorite silansyez la menm jan ak nou. Men nou menm, nou pa gon akonpayman. Lè gon moun ki rele nan radyo pou l bay yon manti, ann pran egzanp manifestasyon, m pa t mete yon bidjè kriminèl deyò, paske m mande pou dyaspora peye 10 000 goud. Manti, m pa janm di sa. Bidjè a pa gen sa ladan l. Manti, m pa gen ladan l, chèche l pou nou wè l, li pa ladan l. Èske m te ka kanpe prezidan de la repiblik pou m kanpe devan nou pou m di, nou pral wè, èske lè nou desann ayewopò gen 10 000 goud n ap peye? Non. Manti. Èske nan bidjè a gon afè de 10 pousan sou valè kay? Manti. Yo di w si kay la vo 100 000 dola, chak ane w ap peye 10 000 dola. Se fo. Manti. Se jan sa te ye, okontrè. Nou desann pri a, li te 15 pousan sou valè lokatif kay la. Kounye a nou mete l 10 pousan ki pou pèmèt ke nou konprann li pi byen, pou se pa yon kesyon non tablo pou y ap di w si kay la vo tèl pri men tèl non. Kounye a, otomatikman pou w gen yon kay, yo di kay la vo 100 000 goud pou lwe l, lè w ap lwe l, w ap gen 10 000 goud pou peye. Pou peye enpo. Se sa l ye. Manti ke m tande pou. pou fè yon kat elektoral an Ayiti, pou gen 2500 goud pou peye. Ki bò? Manti. Moun yo itilize tout sa k pa sa pou yo kapab kraze peyi a. Paske mwen menm m ap pase, se pa mwen k ap kraze. Paske mwen menm manke m 4 an 5 mwa pou m ale. Se jou m ap konte. Men pandan 4 an 5 mwa, chak jou m ap fè travay. Peyi a gen pwoblèm wout. Nou sot wè l nan dokimantè a. Apa de ekipman CNE nou fin mete kanpe, e fò m di nou, tout ekipman nou wè k ap fè wout nan peyi a, nou poko achte anyen. Se ekipman nou jwenn. Izin k ap enstale nan lakil de Gwo Mòn pou al fè wout Kafou Jòf Ansafolè, se yon izin tou nèf. Nou jwenn yon raje kouvri. Se yon izin ki koute prèske 5 milyon dola. Men abandone. Nou gentan repare l. N ap enstale l, n ap kòmanse travay apati de fen mwa oktòb la. N ap kòmanse pwodui asfalt menm jan ak izin nan Kaperenn. Men lè mwen tande tout moun di ke prezidan sa a monte, li soti pou l ranplase tout konpayi ki gen nan peyi a. Si w te achte izin pou w te fè komisyon, se zafè w. Mwen menm izin leta k achte ak kòb leta, li la pou l enstale pou fè travay leta. M ap enstale tout izin ke m jwenn yo. Gen 4 izin m ap enstale deja. M ap enstale yon lòt nan Lenbe. Anvan 31 desanm izin Lenbe ap prèske fin enstale. E m ap chwazi yon lòt kote nan peyi a ankò ki gen nesesite pou wout yo, pou m enstale katriyèm izin mwen, paske m ap enstale 4 izin nan peyi a. M ap enstale 4 izin pou kisa? Se paske moun ki te reflechi pou t achte izin sa yo, dayè mwen toujou di yo sa, m pa t prezidan lè sa. Men izin yo pa ka achte pou n rete pou n abandone yo pou kont. Moun sa yo m ap enstale tout izin yo e m ap mete izin yo o sèvis pèp la. Jan nou wè nan dokimantè la, pa egzanp, wout Jeremi an, ki manke 20 kilomèt pou l fini, mwen gentan fè 5 kilomèt nan 20, rete 15. Men nan 15 ki rete a, mwen travay avèk bayè, sa vle di moun ki fè peyi a kado lajan pou devlopman, tankou bid, Bank Mondyal, avèk Inyon Ewopeyèn. Wout sa a, se bid k ap finanse l. Men nou konn konbyen rès wout la ap koute? 38 milyon dola pou 15 kilomèt. Se pa ke mwen di lajan an pa vo travay ki pral fèt la non. Men si se te leta yo te bay kòb sa a, m t ap fè 200 kilomèt ak kòb la. Jisteman pou m di nou ke se pa, nou pa anfas pèsonn. Nou vin derape yon peyi ke nou jwenn ki kraze nèt. E mwen sot nan, m di tout moun sa, m pa sot nan politik non pli. M sot nan sektè prive, m se yon moun ki t ap soufri. M t ap soufri menm jan ak nou. Pa egzanp, lè m derape pwojè nan Nòdès la, poukisa nou te oblije kòmande prèske yon megawat sistèm? Se paske nou te konnen nou pa t ap jwenn yon kouran ki fyab nan zòn nan. Dye swa louwe nou te jwenn pak endistriyèl Karakòl la ki vann nou kouran. Ki fè ke m ka di ponp nou yo aksyone. Men ki lòt kote nan peyi a? Ann pran egzanp plèn Savann Dyann. Plèn sa a ki limitwòf a vil Sen Michèl de Latalay, vil Sen Rafayèl, vil Piyon avèk vil Maysa. Plato sa a fè prèske 100 mil ekta tè. Si pou travay li, Gen 7 rivyè ki travèse l k al tonbe nan flèv Atibonit. Fò w fè baraj sou rivyè sa yo. Men fò w gen kouran pou ponpe dlo a pou wouze. Pa gen bout fil plas la. Se pou sa, lè m pale de rezo elektrik nasyonal, gon gwoup moun ki gen tap fon lòt kominikasyon pou di ke prezidan an gen tèt li pa bon. Kòman n konprann ke ka gen yon rezo elektrik nasyonal ki pou alimante tout peyi a, misye pap kapab. Men, lòt peyi ki fè l yo, se ekstraterès yo ye non. M pa konprann kouman mwen di ke Ayiti bezwen 600 kilomèt de rezo wot tansyon. Pou nou konprann byen, m eksplike nou sa k rezo wot tansyon, sa k rezo mwayèn bas tansyon. Lè ou pran yon peyi tankou peyi Dayiti ki genyen yon bann resous natirèl ladan l, ki ka pwodui kouran. Ann pran egzanp Nòdwès ki gen anpil van. Men van ki gen nan Nòdwès la, m pa ka deplase l m ale bò konsa avèk li. M ap pwodui kouran an avèk ewolyèn nan Nòdwès. Men fò m gen yon mwayen pou m transpòte kouran an ale kote ki boule kouran. Nòdwès gen kapasite plis pase avèk dènyè teknoloji. Lontan, yo te konn pale de 64 megawat. Jodi a, avèk teknoloji ke n ap enstale Lèziwa, nan pwodiksyon ewolyèn ke n ap enstale, paske n ap enstale yon izin miks ki solè, ewolyèn, dyezèl nan Lèziwa. Sa vle di, sistèm sa a, nou ka rive jiska 400 megawat denèji ewolyèn nan Nòdwès jodi a, pou menm espas van a. Men sa n ap fabriye. Depatman Nòdwès, dènyè etid ki fèt sou li, bezwen ant 25 e 30 megawat pou tout depatman an. Sa vle di si w pwodui sa, fò w gen yon wout, fò w gen yon highway, yon otowout pou mennen l ale. Se sa yo rele rezo wot tansyon an. Ou bezwen yon liy tankou gen moun ki konn kite zòn New York petèt lè n ap fè gwo wout yo, paske nan New York, fil pa prèske pase anlè se anba tè, se yon lòt sistèm elektrik menm. Se sa yo rele yon sistèm souteren. Men se menm sistèm wot tansyon wi, men kab yo pase anba, li pi chè. Lè n ap fè wout pou n ale nan lòt vil yo, nou wè yon seri de gwo poto ki kanpe, gen plizyè kab ki pase nan. Se sa yo rele yon rezo wot tansyon. Sa vle di pou soti nan nòdwès avèk enèji sa a, pou ale nan lwès, ou bezwen gen rezo sa a. Se pou sa nou pran desizyon pou n entèkonekte 16 grann vil ki gen nan peyi. Pou nou mete kouran an, gwo mesye yo, anpil gwo nèg nan Pòtoprens ap pale avèk kouran. Men ti mwen menm m pa vle met kouran. Genyen 5 nivo pou met kouran. Ou gen elektrifikasyon riral, sa vle di nou tout ki la a, gen anpil nan nou ki sot lwen menm jan ak mwen. Sa vle di, gen de kote se lakou k gen. Kay yo, yo elwaye yonn de lòt. Ou pa ka met yon rezo elektrik kote sa. Ou met, se pou sa nou wè nou kòmanse avèk yon sistèm, yon mini santral solè, m alimante kay sa yo. Nan 2 444 000 kay ki gen nan peyi a ki ta sipoze gen kouran, gen prèske yon milyon nan zòn riral yo ki pa gen kouran ditou. Ki pa gen kout fil e yo elwaye yonn ak lòt. Nou pran desizyon nan pwogram elektrifikasyon riral la pou n elektrifye tout kay sa yo. Tout milyon kay sa yo. Sa vle di, nou demare nan komin Tibiwon, nan seksyon kominal ki rele Sevre, kote ki gen 2000 kay. Semèn sa a, nou gentan elektrifye 900. Semèn pwochèn, nou prale Chansòm, nan lòt seksyon kominal. Sa vle di nou kòmanse ak elektrifikasyon riral la. Paske pou m di nou, mete kouran nan peyi a 24 sou 24 nan 24 mwa a, se pa 24 mwa m ap tann non pou m kòmanse. Mwen kòmanse deja. E pwogram sa a, l ap koute Leta 80 milyon dola pou 1 milyon sistèm sa a. Kouman n ap fè l? Peyizan yo, yo pa egare ni pòv jan moun konprann. Li te gon lanp tèt gridap men l konn achte gaz. deplasman Leta nan chak jou. Jodi a, Leta deside vini di sistèm nan, l ap koute w 80 dola. Leta ap mete 40 dola pou ou kòm sibvansyon, ou menm w ap peye 125 goud pa mwa pou peye sistèm nan, nan 17 mwa sistèm ou pou ou. Se pwogram sa nou sou pye. Se pwogram sa nou met sou pye pou elektrifikasyon riral la. Paske pwogram pou n met kouran 24 sou 24 nan peyi a, se yon sopoudraj. Se pou tout moun gen kouran, kèlkeswa kote w rete sou 27 750 kilomèt kare Ayiti a. Se sa. Dezyèm nan se katye yo. Paske pa bliye, ann pran egzanp yon zòn tankou Vye Boudaken, ki pa yon komin. Olye ke nou pale de katye plis komin, nou di tout kote gen yon aglomerasyon ki gen 50 kay ansanm, n ap mete yon bagay ki rele yon mikwo rezo. Sa vle di, n ap fè fil pase, nou konekte tout kay yo ansanm, epi nou mete yon santral solè avèk batri nòmal pou alimante tout kay yo. Se li menm ki rele sistèm elektrifikasyon pou katye yo. Twazyèm sistèm nan, nou prale nan sistèm elektrifikasyon pou petit vil yo. Pa egzanp, yon vil tankou Lèziwa, kote n ap met kouran kounye a, yon ti vil. Vil tankou Tibiwon, kote nou pral mete, Dànmari, Ansdeno, tout sa yo se ti vil. Chanbelan, Mowon, tout. Fò m di nou, n ap kite Gran Sid la nan ete 2018, n ap kite l, nou te di 20 komin, mwen kwè pral gen minimòm 30 komin ki elektrifye 24 sou 24 anvan n kite Gran Sid la, anvan kanaval la fini. Twazyèm sa a, pou m eksplike nou pwen pa pwen kouman kouran ap mete. Nan seksyon kominal yo, nou gen de sistèm ke nou di ki pwale de 0 a 10 kilowat. Nan katye yo, nou gen de sistèm ki pwale de 10 kilowat a 250 kilowat. Nan petit vil yo, gen de sistèm ki pwale de 250 kilowat a 500 kilowat. Nan vil yo, gen sistèm ki pwale de 500 kilowat a 1 megawat. Nan grand vil yo, gen de sistèm ki pwale de 1 megawat en up. Sa vle di, nou pale de 16 grand vil yo, pa egzanp, Wanament, Fò Libète, Kap Ayisyen, Lenbe, Sen Lwi di Nò, Pòdepè, Ench, Mirbalè, Mòn Sen Nikola gentan gen kouran 24 sou 24, nou di sa. Mirbalè, Mirbalè, Petit Goâve, Jakmèl, Miragwàn, Aken, Kay, Kay, Jeremi. Leyogàn twouve l nan basen Pòtoprens lan. Pou m eksplike nou byen kouran pou nou konprann. Pou soti Bwanèf pou rive Leyogàn, pati sa nan peyi an pou kont li boule 80 pousan kouran peyi a. Paske Kot Dèzakadàn ki twouve l ant Bwanèf e Akayè, sa vle di nou mete tout ansanm nou rele l basen Pòtoprens lan. Sa vle di gen travay k ap fèt sou rezo sa a, rezo basen Pòtoprens lan k ap soti Bwanèf pou rive Leyogàn, an pasan pa Kabarè, Akayè, Bon Repo, Kwadèboukè, tout sistèm sa a, se t on sistèm ki te konstwi pou 300 mil moun. Jodi a, nan zòn sa a kote m di nou an la, ki reprezante basen Pòtoprens lan, genyen plis ke 3 milyon moun k ap viv ladan. Se t on zòn rezo a te konstwi pou resevwa maksimòm 60 megawat kouran. Jodi a, nou nesesite pou 600 megawat nan menm zòn. Sa vle di kisa? Fò nou fè ekstansyon rezo a. Fò nou chanje soustasyon yo. Fò nou chanje sikwi yo. Se sa n ap fè kounye a. Men tout moun k ap di ke peyi a, li gen pwoblèm kouran, nou pa gen pwoblèm de pwodiksyon kouran. La a kote n ap viv la, nan New York City, ou ka jwenn yon konpayi ki deside al Ayiti, nan yon semèn li pote nenpòt 600 megawat, menm si yon jigawat menm, sou baj. Bon, kounye a sa ki pi rèd, yo transpòte yo nan dè inite, nan dè pòtavyon. Dè inite de 100 megawat. Ayiti, ou gen yon pwoblèm kouran ou rele, yo desann 100 megawat pou ou menm moman. Nou pa gen pwoblèm pwodiksyon nan peyi a. Nou gen yon pwoblèm de transpò e de distribisyon plis komèsyalizasyon. Nou konnen kouran an se yon bagay ki difisil anpil. Lè ou pwodui l, fò moun nan peye pou w ka pwodui kouran ankò. Men ann Ayiti, gon ti pwoblèm. Yo renmen kouran, men pa vle peye. Se pou sa, ti pwoblèm sa a, nou pral rezoud li menm jan li te rezoud lè te gen telefòn Teleko a. Selilè jodi a, gen 11 500 Ayisyen ann Ayiti gen 12 milyon. 11 500 000 Ayisyen gen 12 milyon selilè. E tout moun achte kat yo met nan telefòn yo a wi. Ebyen se menm jan ak kouran an, nou pral soti nan yon sistèm pòs peye pou n ale nan yon sistèm prepeye. Nou pral jodi an fè moun yo peye kouran anvan, olye yo peye l apre. Ou bezwen kouran, al achte kantite kouran ou vle. Met lakay ou, si w vle kouran pou limen limyè w sèlman w ap fè l. Si w bezwen pou fè frijidè w mache, w achte plis. Ou bezwen pou fè fè a repase mache, w achte plis. Se sa nou pral fè avèk komèsyalizasyon. Mwen kwè ke nou konprann nan dokimantè a nou wè reparasyon k ap fèt, Pelik ki ta sipoze pwodui 54 megawat kouran, k ap pwodui 18 sèlman. Disi mwa desanm, m ap fè yon lòt tibin derape, yon lòt 18 megawat, pou n rive nan 36 megawat. E disi mwa davril 2018, m ap fè yon twazyèm tibin derape pou n rive nan 54 megawat, sa te konn pwodui lontan. Tout pwodiksyon peyi a, 7 santral idwoelektrik ke Ayiti genyen yo, anvan fen 2018 lan, yo toule 7 ap mache. Men pou l fèt, nou dakò se grès kochon an ki pou kui kochon an, se pa jan Fòk gen mwayen ki jwenn pou repare. E se de sistèm ke m ap mete tou nèf. Paske pa bliye, mwen vle atire atansyon nou, ke nou tande Ayiti se pèl dè Zantiy, pa vre? Ayiti se manman libète, pa vre? Èske nou te konnen ke Ayiti se manman kouran tou? Nou te konn sa? M pral eksplike nou. An 1895, lame Dayiti avèk Gwoup Elektwomekanik Swis te konstwi la première centrale d'hydroélectrique de la Caraïbe, nan lokalite k rele Gaya, nan komin Kay Jakmèl. Nou pa t konn se nou, se premye peyi nan Karayib la ki te gen yon santral idwoelektrik, Ayiti. Epi jodi a, se tankou nou rete se bak sèlman n chwazi pou nou fè. Nou pa chwazi pou n al pou n fè avan. Mwen menm jodi a, nan afè kouran se sa m chwazi pou nou. Mwen chwazi pou m al ak peyi a devan. Pou santral idwoelektrik sa, ki date de 1895, mwen te gen chans al vizite l e mwen pase enstriksyon a premye minis lan pou pase minis touris la enstriksyon, nou pral fè le musée de l'hydroélectrique en Haïti avèk santral sa ki se yon santral tout pyès yo la yo atè a, nou pral remete yo pou nou fè yon musée de l'hydroélectrique paske se premyè santral idwoelektrik Karayib la. M ap envite nou, mwen konnen gen anpil moun la ki renmen Jakmèl. Lè n al Jakmèl vizite, al vizite santral sa a, paske nou pral pran desizyon toutswit. M panse ke nan mwa k ap vini yo, fò nou amelyore wout la ki ka pèmèt nou mete mize anlè a e ministè touris pou resevwa vizitè pou wè ke Ayiti, prestij nou, fyète nou ke nou bezwen nou chèche jodi a, li te la depi lontan. Te gen lòt moun, te gen dòt Ayisyen ki te dirije peyi a, ki te nan tèt peyi a, ki te renmen l. Men, depi 50 a 60 dènye ane yo, gen anpil ti, ti pwoblèm. Sou sekirite a, nou te pale, n ap travay pou ranfòse polis la anpil, pou n mete ekipman nan lapolis. N ap travay pou ke, jan m te di l, se yon pwomès de kanpay, pou n retabli les Forces Armées Nationales avèk yon doktrin ki akse sou 3 bagay. Yon doktrin ki akse sou pwoteksyon fwontyè terès, fwontyè maritim nou avèk espas ayeryen nou, pou nou lite kont kontrebann, kont trafik de tout sòt. N ap travay pou nou mete yon kò du génie sou pye, avèk de jèn militè ki pral la pou travay lè gen katastwòf natirèl, pou se pa vwazen nou, zanmi nou k ap ban nou kout men. Nou ap travay pou n mete sou pye yon fòs avyasyon, paske lè nou gen pwoblèm, mwen menm mwen sonje lè m te piti, papa m te konn mete m nan avyon, ti avyon pou sot Okap. Se militè, ansyen militè nan lame Dayiti ki te konn pilot avyon. Jodi a, si pou n chèche yon pilòt ayisyen, n ap chèche anpil. Mwen menm, mwen pral mete yon lekòl ayewonotik nan peyi a, pou ke jenn gason, pou ke jenn gason ak jenn fi aprann pilote avyon, aprann pilote elikoptè, aprann repare avyon, repare elikoptè pou lè gon katastwòf natirèl, yo menm, lè ki gen pou al ede nan zòn pwovens yo, se yo pou rive anvan. Sa a, m ap fè l, e m gentan dedye ayewopò Okay. Nòmalman, ap gen yon inite nan Pòtoprens, sèt, men layewopò dè Kay, mwen dedye l kòm ayewopò ki pral ayewopò militè. Nan menm ane sa ke n ap reflechi a, nou pral mete yon kò medikal. Se yon ame nou pral fè pou nou kraze zo pèp. Se yon lame nou pral fè pou n ede pèp la konstwi peyi. Se yon lame kote kò medikal la, li pral la pou lè gon katastwòf natirèl. Paske gade sa k ap pase. Nou pran Matye a mwen la. Men kounya n ap kwaze dwèt nou pou Maria, Irma sot pase semèn pase. Sa vle di chanjman klimatik yo p ap ban nou chans kote nou ye nan Karayib la. N ap konnen anpil katastwòf natirèl nan zòn sa a. Sa vle di, fò nou pare tèt nou. Se yon sèl jan pou w ka fè l, se lè ou gen yon fòs ki dedye pou sa. Se sèl fòs sou latè ki dedye pou sa, se lame. Nou pa nan gè ak pèsonn. Nou pa pral fè lame pou n al goumen ak pèsonn. Nou pral fè yon lame pou, jan nou di a, nou ka entèveni lè katastwòf natirèl avèk kò di jeni nou. Nou kapab kire rivyè nan peyi a. Nou ka fè pwoteksyon basen vèsan nou. Nou kapab fè rebwazman nan peyi a. Nou kapab genyen jenn gason ak jenn fi ki pou pilote elikoptè, pilote avyon, repare yo kòmsadwa, paske se pa posib. Chak tan n ap gade Ayiti epi se dèyè n ap gade. Mwen menm mwen di nou sa yo. Nou wè m kominike sou yo, sa vle di yo pare. Nan ranfòseman enstitisyonèl, nou konnen m ap travay anpil avèk palman. Nou tande anpil pawòl pale. Men nou konn pou ki tout pawòl sa yo. Se premye fwa nan peyi a, ou wè gon antant konsa, egzekitif la avèk lejislatif la, pou nou ka travay pou peyi a. Nou pa ka ban m pouvwa m al goumen ak senatè, m al goumen ak depite. Kouman m t ap fè pou m pase? Nan 7 mwa, nou gentan pase 40 lwa. Pa egzanp, lwa sou ranfòseman zòn, nou pale de ranfòseman klima dèzafè la. Pa egzanp, lè w bezwen al envesti an Ayiti, nou dakò avèk mwen, si pou al envesti nan yon peyi tankou Ayiti, fòk gen lwa. Gon seri de lwa ki nan tiwa, yo pa janm reveye. Mwen menm m vini m reveye tout. Jodi a, gen 9 lwa sou afè klima dèzafè la ke nou voye nan palman an. Se yon sèl ki poko vote, gen 8 yo vote deja nan lwa klima dèzafè la. Men an tou gen 40 lwa vote. Sa vle di, ann konpare. La nou nan 50èm lejislati. Ann ale nan 48èm lejislati a 49èm. De lejislati sa yo, a yo de te vote 20 lwa. Mwen menm, 7 mwa pouvwa, m gentan, palman an gentan vote 43. Se yon sèl chwa m gen, jiskaske konstitisyon an di yon lòt bagay. Mwen pa gen de chwa. Mwen pa gen de chwa. E sou afè imaj peyi a, mwen vle pou n konnen se pa Ayiti ki pi mal kòm peyi sou latè. Dayè, nan Karayib la, se peyi kote to kriminalite nou pi ba. Men tout moun, depi nou di Ayiti, ou gen de, paske imaj peyi a, gen anpil travay pou nou fè nan pwòp mantalite pa nou. Pou n fyè lè n ap pale d'Ayiti. Pou n pa pè pale d'Ayiti. Paske menm jan lè yon moun deside li pral Jamayik, mwen m sonje m t al an vakans yon lè ak madanm mwen avèk timoun yo, m te nan yon kwazyè, m pase Ocho Rios. Lè m desann, mwen mande chofè taksi a pou mennen m Kingston. Misye di m, ou mèt ban m 1 milyon dola m pa prale. M di misye poukisa? Misye di m, m pral montre w yon bagay. Misye ale avè m. Misye di, ou wè tras jòn sa a, depi m travèse m ap pran 2 zan prizon. M di misye poukisa? Misye di la a, ou se touris ki vin Ocho Rios. M la pou vizite pou avè w Saint Mountain, kay Bob Marley, pou m vizite tèl kote, men travèse tras sa a pou m pran wout pou m al Kingston nan m pa. Sa vle di, mesye devlope touris Ocho Rios, Negril, Montego Bay. Nou menm, nou gon peyi, tout peyi a se sit istorik ak sit touristik. Se pa Pòtoprens sèlman. M pa di Pòtoprens pou touris pa al la, se pa sa m di. Men lè m gade yon zòn tankou Sidès, Sid, le Nò, valè gwo kote, bèl kote k genyen pou n vizite. Se pou sa ayewopò Okap la ki ouvè jodi a pou vòl entènasyonal. M ap travay pou ke gen dòt ayewopò nan peyi a ki ouvè pou vòl entènasyonal tou. Se pa sèlman ke lè n ap kite isit, se pa Pòtoprens sèlman ke nou oblije desann, paske gon bann gwo sit touristik ak istorik nan peyi a. Menm jan desizyon ke m pran pou Sitadèl la, Jodi a nan 2018, 2020, ap fè Christophe, Wa Henri premye, Henri Christophe, 200 zan depi l mouri. 200 zan misye fè yon bilding 7 etaj. Se pa bon pa fè la. Sa vle di, m ka di bilding nan antisismik, sa vle di li pa ka sismik, li pa ka siklonik. Sa vle di, tankou yè, nèg yo te gen yon sèvo, jodi a nou menm nou pa gen. Epi, bilding sa kanpe anlè a, lè pou yon moun monte ladan l, lè yo gade sitadèl la, kote l ye anlè a, moun nan byen santi l di m pa ka rive anlè a. Mwen menm, mwen pral travay pandan manda nou ban m nan pou m mete yon teleferik pou rive Sitadèl. Pou ke lè w deplase ou vin nan Nò, ou kapab pran stasyon w, sa vle di, lè w kite Okap, lè w rive anvan Milou, ou jwenn yon kote, ou monte teleferik ou pou yo rakonte w la vie du roi, pou yo di w men kote wa te konn bwè kafe, men kote l te konn repoze, epi nou kreye yon istwa de stasyon teleferik lan jiska la Sitadèl pou nou fè touris la depanse kòb nan vizite Sitadèl. Mwen sonje mwen t al Brezil. M pap janm sispann rakonte sa, gon kòb mwen depanse, mwen wè madanm mwen ap ri lè m di sa la. Mwen rive epi gon gid ki avèk mwen, li di m pral montre w kote endyen yo rete. M di a bon, se yon bèl bagay. Ayiti te gen endyen, m pral wè kote endyen yo rete. Misye di m pou m monte anlè a, pa pèsòn se 150 reyal. Ou konnen on reyal egal a on dola. Sa di 150 dola pa tèt. M te avèk de pitit mwen, madanm mwen, sa fè 600 dola. Lè m rive nan premyè estasyon an, misye di m, ou wè la a? M di, kote? M wè yon ti basen, m wè yon dlo. Misye di m se la a. Lè Endyen yo pral lachas la, yo konn lave figi yo. Yo pase la. Misye di m gon restoran la, menm mwen, dènye pitit mwen an, mwen misye pi gwo nèg. Misye se yon nèg ki pa, depi misye, depi w wè misye yon jan move, sa vle di, li ka manje epi gid lan di men gon restoran la, premye nèg di m tap ale la. Misye tande menm nou antre nan restoran. Nou chak manje pou 20 riyal, avèk 80. Se la m soti. M di misye, oke, nou pral nan Endyen an. M pran lòt dezyèm estasyon an. Lè m rive anlè, mwen wè vil Rio de Janeiro anba nèt, epi m wè stati kote ki, nou konn wè stati Jezi Kri ki ouvè bra li anfas la. Misye di m, demen nou pral nan stati sa a wi la. Men, jodi a, ou wè yon elikoptè k kanpe la. Misye poko pale m de Endyen an non. Endyen vin la, si w bezwen al fè yon tou vil la, w ap peye 200 dola pa pou chak tèt. Pou al fè tou vil Ocho sa, pou n al pou gade Jezi Kri a, paske w pral wè l demen. M di misye, men kote Dye? Misye di, ou wè ti kay sa a la? Lè yo fin lave figi yo anba a, se la a yo vin pran flèch yo pou y al lachas. M di misye, monchè, tou a p ap pran, tou a mennen m ta renmen wè kay Dye. Ayiti, m on ti jan delage misye pou 800 dola. Misye mete m nan lòt liy teleferik la. Men teleferik chaje nèt, kabin yo, tout kabin yo full. Lè m rive anlè a, m wè yon sanba k ap danse, mizik, restoran. M di misye kote, kot kay Endyen? Misye di, ou wè twou sa a? M di, sa se la. Endyen lachas, se la yo pase, y ale. Sa vle di, mwen pa wè anyen pou kòb mwen. Jiskaske m rive anlè a. Epoutan nou menm nou gen Sitadèl la. Ke m ka al montre ki li menm se yon bijou reyèl. Nou gen tout, nou gen palè 365, fòk nou gen yon bann moniman. Kay Tousen, Tousen Louvèti, yon pakèt moniman nan peyi a ke nou ka eksplwate, men sof ke imaj peyi a, pou sa rive, fòk nou chanje l ansanm. Se pou sa, menm jan mwen sot wè yon bèl fèt chanpèt ki pase nan peyi a. Anpil nan nou te desann pandan vakans, gran vakans lan, ann Ayiti. M ap di nou, m ap travay pou m mete stabilite nan peyi a, ki k ap pèmèt ke chak ane, pa egzanp, desanm k ap rive la, m konnen gen anpil nan nou ki gen rezèvasyon deja pou nou desann Ayiti. Mwen konnen majistra Okay la ki la ansanm avèk mwen, majistra Gabriel Fortuné, m ta mande l fè yon kanpe pou nou wè w, majistra. Majistra, m wè travay l ap fè nan mitan vil la. Li gentan envite pou fèt desanm nan, m kwè se la fête des retrouvailles ke l pral fè pou le Sud. E mwen menm, pandan karavàn nan, tout kout men ke m ka bay, m ap bay li pou m fè ke vil Okay, vil cheri tout moun Okay renmen. Men akote de tout sa, nou konnen ke politik lan, pou l fèt fò w pale avèk aktè yo. Nou antame dyalòg pou nou enstitisyonalize pati politik yo nan peyi a. Anndan bidjè sa a ke nou tande gen anpil pawòl ki pale. Nan bidjè a gen kòb, paske se pa mwen ki di l, se lalwa. Lalwa di 1 pousan bidjè a sipoze ale pou pati politik. 1 pousan de resèt la, pa tout bidjè a nèt, men resèt entèn. Ane sa a, nou oblije fè yon abitraj, nou pa ka mete tout kòb la, paske resèt entèn yo, previzyon yo te fè sou 94 milya goud. Men, nou mete kanmenm yon kòb nan bidjè a pou pati politik yo. Sa vle di pati politik ki nan peyi a gen kòb nan bidjè 2017, 2018 la pou fonksyonman yo. Paske politik pa ka fèt nan yon peyi, chak tan gon eleksyon se lè sa a pou gade w wè pati politik la lwe yon kay. Li pa gen kay avan non. Mentnan fò nou rive nan yon pwen kote pati politik yo nou enstitisyonalize yo. Yo gen lokal yo, yo genyen anplwaye yo, yo gen moun k ap travay yo peye yo pou sa. Nou kòmanse dyalòg sa a. E dyalòg sa a, mwen te pale avèk manm pati politik ki te patisipe yo. Mwen te ba yo 2 semèn pou yo menm ansanm, yo antann yo pou monte yon yon komite ki kab fè nou menm nan nivo egzekitif la, nou kontinye dyalòg la avèk yo. Sa pran semèn, m ap tann yo di semèn pwochèn pou nou kontinye dyalòg. Dyalòg kontini ki pou genyen ant egzekitif la e pati politik yo. Paske pa bliye, tout dirijan politik yo, an majorite se nan pati politik yo soti. Li enpòtan pou nou revalorize pati politik yo. E sou menm lanse sa a, n ap travay, jan m te di l nan kanpay mwen, pou nou mete sou pye les États généraux sectoriels de la nation. Kisa ki Eta jeneraux? Se yon chita pale ki pral fèt avèk tout moun anndan sosyete a. Pa egzanp, dyaspora a. Nou pral gen moun pou nou di. Sof ke mwen te mande minis ayisyen vivan aletranje a pou l te travay avèk anpil asosyasyon nan dyaspora a pou rive fè yon federasyon d'association de la diaspora. Paske nou genyen Ayisyen k ap viv ann Amerik di Nò, nou gen Ayisyen k ap viv ann Ewòp, nou gen Ayisyen k ap viv nan Karayib la, nou gen Ayisyen k ap viv nan Amerik Latin. Sa vle di nou ta renmen pou tout asosyasyon sa yo, yo ka pale yon sèl vwa. E se pou sa mwen mande minis ayisyen vivan aletranje a pou li travay rapidman sou sa, pou gon federasyon ki monte. Lè sa a, nou ka gon komisyon ke tout asosyasyon yo vote pou li. Mentnan a se moman la, pou l gen reprezantativite ki ka pale avèk gouvènman an dirèkteman. Paske kòm nou konnen m te fè kanpay avèk lòd la, lòd ak disiplin, se ladan m kwè. M pa kwè nan kraze brize. M pa kwè nan moun k ap voye monte. Mwen kwè nan moun k ap pale sa k verite. Menm jan m sot pale avèk nou de bidjè a, bidjè sa a, se li k pral jete baz on pwogram de kwasans pou peyi a. Baz refòm fiskal n ap mande a. Mwen tande anpil pawòl pale. Men èske nou menm, gad on peyi ke n ap viv ladan l, èske se pa taks ak enpo nou ki fè peyi sa mache? Men kouman pou konprann ke de moun deside, moun ki pa travay pa peye taks ak enpo an Ayiti. Pa egzanp, on moun ki p ap travay, lè ou bezwen fè on pyès legal, ou rive nan DGI, ou fè on pyès, yo mande w kisa w ap fè, ou di w p ap travay, lè sa a, yo di w w ap fè on deklarasyon defisit denpo neyan. Neyan, kisa? Ou pa peye 5 kòb. Men papye sa a, ki rele deklarasyon definitif denpo a, fò w genyen l. Ou pa bezwen peye pou li si w p ap travay. Men, si pa egzanp an novanm, w ap fè yon deklarasyon definitif denpo, ou deklare neyan, epi an avril, ou vin achte yon machin pou 4000 dola ameriken, kote w jwenn li? Se, m pa menm konprann. Gen de moun kote w jwenn 4000 dola? Si se nan vòlè pou w ye, w ap vin ak resi mwen. Mentnan, m pa wè kouman pou n konprann ke nou enstitisyonalize kòripsyon nan peyi. Kouman moun ta kapab konprann sa? Sa vle di jodi a menm mwen di wi, kouraj sa a ke m pran, mwen pran l pou m di nou ke jodi a nou gen yon prezidan ki pare pou chanjman. Nou gen yon prezidan ki pa pè. Nou gen yon prezidan ki p ap fè bak. Fò peyi a ka finanse sèvis li. Fò peyi a ka envesti nan avni li. Pa gen jenerasyon spontane. Plenyen n ap plenyen jodi a, se 25 an avan ki mete nou la. Si nou bezwen nan 25 an yon peyi ki meyè, se kounye a pou n kòmanse. Kounye a. E se pou sa ki fè gen de desizyon ki pral pran, k ap difisil anpil. Men m ap ban nou garanti. Se de desizyon k ap bon pou pèp la. Se de desizyon k ap bon pou nou. Paske gon minorite, se sa yo rele yon statu quo an yon sosyete, ki kenbe peyi sa a an otaj. Jodi a mwen pran desizyon, nou ban m pouvwa, m ap retire l nan prizon sa a, m ap retire l. E mwen konnen nou tande tout kalite pawòl pale sou afè 10 000 moun. Ankò, mwen repete nou pou m di nou, se manti. Pa gen afè ke dyaspora, lè w desann nan ayewopò Pòtoprens, ou gen 10 000 goud ou pral peye. Ou p ap peye anyen. Bidjè a fèt. Se yon bidjè ki fèt pou nou gen yon Ayiti meyè. Se yon bidjè ki fèt kote 10 depatman peyi a, 10 depatman peyi a, pa gen yon direksyon depatmantal travo piblik ki gen yon grenn ekipman. Gen moun Okap la, gen moun nan Pòdepè la, gen moun Okay, gen moun Jeremi, gen moun Jakmèl ki la. Nou tout la. Men, yon rapò ke m fè chak tan nou wè m pale, mwen pa pale pou m pale. Mwen pa la done. Mwen gen yon rapò ke m fè fè sou ekipman lou nan 10 depatman peyi a. Direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès, m ap ban nou petèt yonn kòm yon ka. Lè rapò a vin jwenn mwen, mwen wè direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès gen 32 ekipman. M di, a, men se yon direksyon kòrèk. Gen ekipman pou travay. Lè m ouvè rapò a, bouldozè 2 6, kondisyon, kakas. Eskavatris 320 katèpila, kondisyon, kakas. Gen 25 ekipman ki se 25 kakas. Sa vle di kakas la, se pa yo voye non pwen. Yo elimine. Lòt 7 ekipman ki rete yo, kamyon baskil entènasyonal, Hors service. Kakas la pa hors service non. Sa vle di nan 32 ekipman an, direksyon depatmantal Nòdwès Travo Piblik pa gen yonn k ap mache. Li pa posede anyen. Men kouman ou ka konprann ke on peyi ki vilnerab tankou on peyi tankou Ayiti, depi gon lapli krache tout peyi a inonde. Epi direksyon depatmantal yo pa gen anyen kòm ekipman. Lè gon entèvansyon ki pou fèt an ijans, ki pou fèt, moun ki sou plas yo, yo entèveni. Se pou sa nou pran desizyon, nan menm bidjè sa a ke nou tande anpil pawòl, mwen pran desizyon achte ekipman pou 10 direksyon depatmantal yo. Kòb la nan bidjè a. Tout direksyon depatmantal nan peyi a pral gen ekipman pò, direksyon depatmantal agrikilti, direksyon depatmantal travo piblik, DINEPA, ke m di nou talè a, direksyon depatmantal ministè de lanviwònman, yo pral ekipe. Nou pa ka pran yon peyi, chak tan nou gen yon pwoblèm, epi se men nou pou n lonje. Se yon wont. E mwen menm, mwen pran angajman avèk karavàn chanjman nou wè m met sou pye a. Mwen pa gen bak m ap fè. Karavàn chanjman an pral nan wout li tou dwat. Karavàn chanjman an pwale pou l travay pa egzanp pou chanje mantalite yo. Se legzanp pou n bay pou mantalite yo chanje. Pwoblèm ki genyen nan nivo grand vil yo, se pa Pòtoprens sèlman. Pwoblèm de salubrite a, fatra k genyen. N ap travay pou n mete okontrè. Gon lwa ki fenk soti kote nou chanje SMCRS an SNGRS. Sa vle di yo mete yon sistèm nasyonal kolèk dechè kounya. Kisa sa pral fè? Sa vle di nouvèl lwa sa a pèmèt ke Leta ka siyen kontra avèk nenpòt ki moun. Pou fatra, paske jodi a fò n pa bliye sa. Fatra se richès tou. Donk, men ann Ayiti, nou itilize l mal. Avèk nouvèl lwa sa a, ke aplikasyon sipoze derape nan 6 mwa, n ap kapab entèveni pi byen nan jesyon fatra nan grann vil yo. Mwen kwè ke mwen ban nou lesansyèl de sa ke m fè pandan 7 mwa. Mwen ban nou lesansyèl de pwojè ke m genyen pou peyi a. Menm jan rèv ke m genyen, se dènye bagay ke m ap di nou sou pwojè ke m genyen aswè a. Mwen deside pale l New York paske chak gwo bagay m ap di, menm jan m te di kouran Miami, m ap lage sa aswè a New York. Mwen ta renmen, anvan m kite pouvwa, le 7 fevriye 2022, kite yon wout periferik ki soti Leyogàn ki pwal tonbe Kabarè an pasan pa Lamontay. Sa yon periferik kote lè yon moun sot Okay, ou rive Leyogàn sa pran w 2 zèdtan, 1 èdtan 45 minit. Epi ou oblije pran blokis 4 èdtan pou antre Pòtoprens. Men avèk wout sa a, w ap kapab pran de sòti, jan blan an di a, exit, ou sòti sou Gressier, ou sòti sou Mariano, ou sòti sou Pòtoprens, ou sòti sou Kafou, ou sòti sou Petyonvil, ou sòti sou Taba, ou sòti sou Kwadèboukè. Fò m di nou, mwen mande Ministè Travo Piblik koumanse travay sou etid yo e m ap kominike nou an tan reyèl lè etid yo pare, paske s on wout ke nou gen plan pou fè l 5 vwa, men gen 3 vwa k ap asfalte, gen 2 vwa ke n ap kite o milye, menm jan ak Turnpike, pou dans le futur, lè nou menm n a mouri, timoun k ap vin apre yo a itilize l pou fè l 5 vwa. M kwè ke rèv pa m pou peyi a, se pou m kite yon Ayiti meyè pou nou, yon Ayiti kote pitit nou ak pitit pitit nou ka viv mye. Men, li p ap ka fèt nan dezòd. Li p ap ka fèt nan kraze brize. L ap fèt nan tèt poze, l ap fèt nan stabilite. Men stabilite a, pa bliye pi gwo lènmi l se kòripsyon. Nou chak ki la, nou gen devwa nou. Nou gon devwa pou n pale ak yon zanmi, pou n di l, ban m verite, sispann ban m manti si w ap pale de sa k ap pase ann Ayiti. Jodi a, Ayiti, yon nouvèl ekip ki vle travay pou kolektivite a sèlman, ki pa vle travay pou pòch pèsonn. Dayè mwen menm mwen di l, tout moun konnen m se yon antreprenè, tout moun konn sa m posede. Jodi a m prezidan, 2022 lè m prale m ap tounen lakay mwen. M pa t gen kay Ozetazini, m p ap gen kay Ozetazini an 2022. M pa t gen kay a Pari, m p ap gen kay a Pari an 2022. M ap tounen lakay mwen. Respè lajan Leta, m se modèl la. E m di nou sa, mwen pran angajman devan nou aswè a, ke lajan Leta a, m ap travay pou l sèvi pèp la. Mèsi anpil.